Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? Jan m di nou an ti mesye, bòn ane ti mesye. Anben jan nou wè a la, on player ret on player. Mwen menm ti mesye m chanje stil mwen. Afè bagay dripè, voye nèg sa yo sou kote. Ti mesye wè sa k sou mwen la, 15 dola. Gade lò ti mesye, tèt vès la, 10 dola. Thrift store l ye ti mesye. Pantalon 5 dola. On player ret on player. Nou menm, pafen nou pi santi bon ke rad nou. Wè jan n kanpe, pi matcho ke sa n met sou nou. Figi nou pi klere ke jan tenis nou nan pye nou ti mesye. On player ret on player. Afè nèg ap met on pakèt ranyon sou ou, m tande dripè. Koz ba yo gen gwo non fake ap fè kaka. Mwen menm ti mesye, si yon nèg w ap kopye m, ou wè sou 10 dwèt ou p ap ka kontwole si w bezwen fanm sa yo. Si w bezwen tout 10 dwèt ou, ou ta bezwen fi ou p ap ka kontwole. But on player pa bezwen plizyè fanm. On player bezwen yon sèl bon fanm, epi tou that's it ti mesye. M swete nou chak grenn frè yo ti mesye, afè bagay drip sa yo, voye kò nou sou kote. Di nèg drip yo fè yon plake al anba. Kite player, kite yon player kankou m k ap nan thrift store k ap pran yon tèt vès 10 dola, 5 dola pantalon, ap kraze madanm nou. Fout madanm nou kle kou. On player ret on player ti mesye, pran nòt. Sa l ye.